jounal Tout Verite ki antre lakay ou, non pa m se Dallas Selexan, bonswa tout moun. Toujou yon plezi pou nou antre lakay ou, rapid vit, men kèk pwen k ap domine aktyalite a, komisè Muscadin arete nan sid peyi a, yon polisye udmo. Yo repwoche misye sa a kòm nèg ki konn fè antèn pou Babekyou. Ansyen direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti a, Mario Andresol, fè yon retou sou sèn sekirite piblik la, daprè enfòmasyon Radyo Tele Metronome, li nome kòm sekretè deta pou sekirite piblik. Dcpj jwenn sou telefòn Magalie Habitant, li te gen bèl relasyon amourez ak Moïse Jean Charles nan ane 2015, malgre Moïse te toujou kont phtk daprè Pierre Espérance. Deklarasyon Fritznel Pierre Louis nan yon entèvyou li te genyen ak Samson Saint Jean, Medya Lakay, Normil Rameau se yon enkonpetan, se show-off l ap fè, se sou DG lapolis sa a, nou pèdi Kafou Ayopò, Nazon ak Lestè, plizyè masak fèt, n ap mande pou Normil Rameau pou l rekipere zòn ki pèdi yo, se pa vin fè figi l woz. Koralisyon kriminèl Viv Ansanm se ap youn nan gwoupman ki nan lis pou patisipe nan diskisyon pou jwenn yon solisyon ak kriz politik la ann Ayiti. Se sa prezidan phtk a fè konnen, Liné Baltazar revele bay Radyo Magik 9. Ansyen depite Ti Rivyè Latibonit la jwenn arestasyon li dimanch ki te 12 janvye 2025 lan nan youn nan kay li genyen Petyonvil yo. Mesye Lazarre presize aprè arestasyon sa a, gen yon fouy ki te al fèt nan youn nan kay Prophane te genyen nan Vivi Michel, an prezans direktè jeneral polis la, Rameau Normil. N ap raple ansyen depite Prophane Victor anba sanksyon peyi Etazini ak Kanada pou rapò li genyen ak gang ak zam nan peyi Dayiti. Vwala se pwen sa yo ak divès lòt nou te pote pou ou nan jounal Tout Verite. Rete branche radyo a pou swit pwogramasyon yo. Non pa m se Dallas Senexan. Bonswa tout moun.